sa pa mwen konprann. Ou konnen m pa konn sa. Ah, ou fè m wont, cheri, ou fè m wont. Poukisa w fè sa? Eh, arrête, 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 Nana, non, non, tu n'as pas besoin de forcer. Cheri, non. Si elle a mangé déjà, on doit ne pas de forcer Nana à manger, non. Cheri, non, se pa. Eh, le petit doigt n'a pas mangé. Ok, ok, ok. Le cerveau n'a pas mangé, on n'a pas mangé là. Eh, eh. Se sa, konprann, m te vrèman kontan avè w. Ok. N a pale. Au revoir. Jésus avec accompagné-toi. Que Dieu vous bénisse. Hey, Jésus. Ou konnen w pa konn kijan w fè m wont la non. M pap ka rantre nan lekòl lan non ti cheri. M pap ka rantre nan lekòl lan non. Ti dam sa se konnen w pa konn kiyès li ye. Li pral fè moun pou mwen. Li pral di m bon, wouch, cheri, m pa byen ditou de sa w fè a menm menm. M pa alèz menm. Hey, oh, oh, hey, Jésus. Oh. Nana. Hey, Jésus. Cheri. Li genlè te plen vre wi. Hey! C'est fini. Wi. Tout c'est fini. Nou pral fache paske ou imajine nou pa ka kite moun sa gaspiye, sa w panse? Non, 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 non. La vie est très dure. Ne peux pas les jeter manger. Non, manger est très dur à trouver. Hey, Jésus. Surtout du riz encore. Hey, le riz, le riz, le riz, c'est que tu connais, non? Je sais que toutes les femmes aiment le riz. Non, ce n'est pas ça. Mouah, il faut connaître le diable. Et on commence encore. Donnez-moi un autre. Non, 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 on doit aller. Mouah, il faut. Hey, Jésus. Bébé, ça, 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 manger, manger, manger. Je vais être grand. Je vais te grandir de grand, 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 grand. Quand tu vas arriver dans le ciel, là, je vais te dire, attends, attends, c'est moi même. Mesye, m ta pran kiyè. Dam nan ale kounya, se nou de k ap manje, m ta pran kiyè. Non. Je n'aime pas ça. Kiyè. Oh, m panse se pou dam nan te fè sa. E pa kòmsi se konsa w ye menm. Non, twòp tan, twòp tan, twòp tan. Oh, oh. Mais non, c'est... Antoulèka, cheri, jan w ye m renmen w konsa. Oui, oui, oh, oh. Non. Jan w ye w bon pou mwen. Oh, oh. Moi aussi, je t'aime. Sa e moun k ap vin kraze fwaye moun la. Nou pa mete zanmi nan fwaye. Non, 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 non. Ami, reste dehors. Oui. Tu peux dormir dehors, mais entrer ici, non. Non. Si un homme vient, je vais le poser dans le tomber sur la tête. Nou pa envite moun nan fwaye nou ankò. Eh, bébé, je vais sortir. Permettez-moi, je vais visiter chez mon ami. Cheri, atansyon wi, ou pral kay Bébé, on doit laisser ça pour moi quand je finis. Rappelez la bonne. Dis de manger le reste qui est bien. Eh, bébé, je ne veux pas rentrer dans ton maison encore. Hey, Jésus. Aïe, eh, bébé. Au revoir. Comment Nana? Je t'aime bébé, e pa je t'aime bébé raz. Menm cheri, depi w wè kòb la gentan fin nan men w, mèt ale kote w vle cheri. M ap pran bgay pou mwen. Zanmi. Same studio. Wilmin, manager Maricela. Anmwey bagay madanm ou sèlman wap jere ou pa konn afè bagay pitit lè fini m pa vin la pou sa non mwen menm on bagay serye m vin pale ansanm avèw chita pou m te ka di sa map di la epi pou m ka al lakay mwen paske ou pa konn afè pitit menm ou nèke fin fè nou lage nou al chèche fanm ou poste a fanm ou gade pil bèl kay ou a fanm nou epi nou menm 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 nou pa nou nou nan fèm kay chita non papa chita non. Si w di m ou bezwen m, ou vin lakay mwen, ou bezwen sèvis mwen, fò w gon fason pou pale avè m, gon fason pou abòde m, ou konprann? Epi tou, ki stil de bagay zanno nan zòrèy, bagay tatou, bagay, ki afè kiltirasyon ke y ap pase w la? Men pa konsa m te leve w mwen menm. Ebyen papa, e ou menm ki koz, e fason w lage nou an, kounye a nou vin jwenn yon lòt edikasyon, sa w t ap ba nou an nou bliye l. Depi tann dat ou lage nou nan men manman nou, se manman nou nou konnen nou menm. Sa manman nou ba nou an e li nou pran, e pa fòt manman nou si e konsa l leve nou. E ou menm ki lakoz, ou lage nou, oh oh. Antouka ann kite diskisyon sa tande papa, e kote m vin la yon bagay m vin esplike w. M pa vin kòmsi sou kont ansanm avè w jodi a. Jodi a m pa sou kont ansanm avè w, yon bagay m pral esplike w. Ou nan kòm sou wout mwen, chache travay pou fè. Atann. Ou nan kòm toujou? E kòm m di w chache travay pou fè, pa ou pa louvri m, pa anbète m. M te di w pa kanpe m sou wout mwen, kanpe m ankò. Cheri, m te di m t ap ba w chèk. Depi w ap anbète m, m ap ba ou l. Pa poutèt mwen gen santiman pou ou, w ap fè m soufri, w ap fè stil sou mwen. M rekonèt ke lè nou te pale a, ou te di m konsa, ke mwen pa gen lajan, ou gen de seri de responsabilite, ou gen ti frè w pou w ede. Men mwen menm, w ap gade a, ki bagay ou pa konnen de mwen cheri? Ki bagay ou konnen de mwen cheri? Ou wè sa w ap gade la? Se pou mwen li ye cheri. E si w vle, li ka pou ou tou. Si e pou lanmou, m gen lanmou nan kè m pou ou deja. Pwoblèm nan, se te kisa l ye? Se te pwoblèm lajan. Kounye a m gen lajan. Ou wè sa w ap gade la a? E pou mwen li ye cheri. 1000, 2000, 3000. Oh, m sou 3 wi, m pa konte. E a pou mwen te pote l? Epi, mèsi. Oh! Konsa menm? Ann serye, kounye a la menm, ou jwenn lajan, pwoblèm ou rezoud, sa w di? Fò w kontan. Nan men w kounye a, m espere ou pral jwenn yon ti bo. Ou tonbe sou tèt ou? Ok. Oh! Konsa menm? Ou pa menm ban m yon ti bo mouye. Ti bo? E sa demwazèl la fè? Ou wè de tenten? Kounye a m pèdi ni sak, ni krab. M pa al nan bitasyon m, e m pa jwenn ti bo mouye a. M ap lite toujou. M konnen, fò m gen batay la kanmenm. Wilmin, manadjè Marisela. Oh konsa menm cheri, nèk parèt ou sot kote w sot ou nèk met men nan kòlèt mwen, zanmi, fon ti lache bebe, zanmi. Sa fè m la James. Avan yo mete m kanpe anlè a, hein, m rele w a tout ou di m w ap vin ou pa janm tounen, hein, ki kaka sa w fè m la, hein, ou mete m kanpe nan lari a m ap tann ou m pa janm wè w. Men cheri. Men cheri kisa? Kisa? Cheri, konprann mwen. Non pa pa di m anyen baz, pa di m anyen. Ou mete m kanpe ou konnen fò w al nan studio avè m, gad eta zouk mwen kounye a w ap vin di m men cheri kisa? Kibò w t ale avan yè? Kibò? Cheri, men cheri. Men cheri kisa? Tann mwen cheri, ban m pale avè w. Pa manyen men pito pale. Kibò w te ye? W ap wè kote m te ye la cheri. Tann. Oh bebe! Cheri men èg la cheri. Men èg la. Sa, sa, sa e pèso a cheri. Konprann? Wa degaje w avèk sa tande. Sa w fouye nan pòch ou a la, e pa pou m monte pote, ou pa konnen m gen tèt mwen, m gen fanmi m pou m okipe. Hein, sa l te ye la? Depi avan, depi avan yo kite m nan yon lari, epi tou w ap vin di m. Fò w ka konprann mwen cheri, konprann? Tout sa m gen e pou ou l ye, konprann? Fò w pa ba tèt ou pwoblèm, konprann? Sa w fè m nan m pa renmen l, konprann? Lè w nan lari, e si m te a yon zanmi m te ye, e konsa w t ap reyaji ansanm avè m? Pwochèn fwa m pa ta renmen w fè l konsa ankò cheri, konprann? Cheri ou pale twòp depi avan m pa wè w n al pran ti plezi, n al bay madanm ou plezi. N ale cheri. Ooh bebe. Papa ou konn sa m vin esplike w la papa m jwenn on nèg ou wè nèg la son atis li ye papa nèg la gen anpil lajan nèg la gen machin li gen pil bagay epi nèg la ap vwayaje ou konn sa m vin di w la m vin kote w papa pou w wè si w te ka mare nèg sa pou mwen paske m pa deside pase lòt nèg ankò se nèg sa pou mare mwen pou met nèg sa chita on kote epi pou nèg sa banm lajan Men m travay pou m pa bezwen travay. Pou sa m vin kote w la papa, pou fè kou w konnen pou mare nèg sa ban mwen. Paske, jan w wè a la fanm ki pi lèd pase m jwenn nèg ret ansanm avè yo pa mwen menm ki pou pa jwenn nèg. Nèg sa fò degaje w fon jan pou mare l pou mwen. M pa konn sa w pral di m, m pa konnen mwen menm fò w mare nèg sa pou mwen. Pitit mwen, atansyon, mare, m pa konprann sijè sa w vin avè la. Mare, lè w di m mare a, vle di avèk kòd oubyen nan ki sans w ap pale m mare a? Ou ka esplike m sa? Oh papa! Paske, Si se nan domèn de la maji ou vini bay bay sa m konnen m pa konnen bagay sa yo mwen menm. Mwen se kretyen m ye depi m piti m leve legliz. Si son lòt bagay m ka fè pou ou. Alò ou kapab esplike jan de mare ou vle pale a? Oh papa sa e deside ou pa deside pou itil nou anyen ditou. An sa la tou ou pa konnen l papa sa vle di ayisyen w ye? Sa. Sa vle di ou fèt anvan m pou pa konn sa k rele mare yon gason mete l nan ti chèz ba, mare l a kout kòd pou mare l pou l ret ansanm avè m pou l ban m lajan. Ou pa konn sa tou papa? A papa itil ou p ap itil nou anyen. Nou genlè pa bezwen tcheko lè nou gen pwoblèm. An ou pa konn sa papa? Pou mare nèg la mete maji dèyè l, dèyè Èzili Dantò, pil dyab pou nou mare nèg la, pou nou mete nèg la chita yon kote. E sa k di yo pa t nan maji ou te pran manman m? Si se nan domèn sa ou vini, m pap ka ede w, paske ou konnen m konnen ou se legliz mwen leve, m pa abitye ak sistèm bagay sa yo. Ou konprann? Epi tou yon bèl timoun tankou ou, ki afè de afè mare gason, fè maji pou gason sa? Depi ou konn kòman pou trete yon gason, gason ap toujou ansanm avè w, ap mache avè w, tout kote ou fè, se gason k ap swiv ou. Mwen m pa itilize sistèm majik sa yo mwen, m pa abitye ak sistèm sa yo mwen menm. Mwen nan levanjil mwen leve, ou konn ki konfyans mwen, ki kwayans mwen deja. M te gentan konnen m pa t sipoze vin kote w, paske depi m piti ou pa itil mwen e sa tou ou pa ka fè pou mwen papa. Oh oh, m ale non mwen. Aprè sa m pa nan vin kote mòd papa sa yo ankò. Jesus Christ! Mond lan fini. Mezanmi, lè m te timoun, lè m t ap grandi, m te lakay paran mwen, kote m te ka gen konpòtman sa yo? Jèn yo fini kounye a mezanmi. Ou pa ka ba jèn yo okenn konsèy non. Depi w vle yon byen pou yo se mal yo wè wi, yo vire do di sa yo vle. Ah non, nou pa nan mond sa ankò. Mond lan. Kwè m tout sa m ap fè yo se pou ou. Tout sa m ap fè yo se pou ou. Tout sa m ap fè yo se pou ou, yeah. Men m pa konprann menm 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 menm. Kiyès sa? Mwen menm wi madanm. Ki ou menm sa? Antre non. Wi madanm. M pa la m t al achte deyò a la wi madanm. M al achte deyò a la m pa jwenn jis m rive pi ba m jwenn zanmi m nan m kontinye ap pale ansanm avè l epi m vin montre l kay la. Ki kay? Ki zanmi? Bon, m pa konprann. Ki kay? Kay ou a madanm. Oh oh! Men sa yo di a e vre. Sa yo di a e vre. Ki zanmi, ki kay sa? Ou gen kay isi an la? Ou mennen zanmi nan kay la?